01, 01, imaj 56. Se premye grenn boul nou pral jwe maten an. 01, 01, 01. Bonjou, bonswa, sa pral depan lè ou pral tonbe sou videyo a. Pa bliye nou se Malcos Numelo. Jodi a la ki se 6 out 2026. Nou kontan ansanm avèk ou maten an. Kote nou pral voye chak moun al pran chans yo. Kote nou pral voye chak moun al foure men nan pat la pou nou wè kisa n ap jwenn. E m vle wè tout moun k ap vin rele anmwe nan kòmantè a. Mwen vle wè tout moun k ap vin rele anmwe nan kòmantè a. Talè konsa. E pa bliye, lè w fèk tonbe sou paj sa, mwen di w abòne avèk paj la, aktive ti klòch notifikasyon an, e se sèl fason pou ka gen kontwòl nou de kisa n ap regle, kisa n ap fè, kisa n lage. Nou pa vin rele anmwe san rezon. Men depi w ap swiv Malcos Numelo, kè kontan ka fè dlo kouri nan zye w. Depi se Malcos Numelo w ap swiv, kè kontan ka fè dlo kouri nan zye w. Klè. Kè kontan ka fè dlo kouri nan zye w. Poko janm wè kote yon moun kontan de yon bagay epi kriye l kriye. Abòne avèk paj la. Aktive ti klòch notifikasyon an. Kòmante, kite like. Epi w pral konnen ki kote w branche, ki kote w ye, èske w asire. Yè maten, nou ba ou 39 ki te fè twazyèm lo nan a midi edmi an. A 1 è 35, li moute 76 39. Epi nan aswè, nou pran 89 dwat tankou yon poto limyè. Nou pran 89 dwat tankou son poto limyè. Sonje m di w sa. E gen yon bagay. Depi w jwe premye tiraj la, ou frape yo, kanpe, pa jwe ankò. Ata demen si Dye vle. Ou jwe depi premye tiraj la nan maten, ou frape yo, pa jwe ankò. Ata aswè. Si w ka jwe nan aswè, w a jwe. Apre sa, tann de je a demen si Dye vle ankò. L ap leve ak yon pi bon bagay. Yes. Nou pa nan voye moute. Sa yo rele voye moute a nou pa konnen l. Men se si ke voye w fè koze, voye w fè lòbèy, nou konnen l, nou kapab. Èske Malcos Numelo se nèg k ap fè foulay? Non. M poko gen kapasite pou m fè foulay. M poko gen aj pou m fè foulay. Lè m vin la e koze m vin voye w fè, e lòbèy m vin voye w al fè, m ba w bagay pou al fè lòbèy. Klè. Lè w vin la se koze m voye w fè, m voye w fè koze. Maten an m pa vle fè videyo a twò long. Nou gen dezyèm grenn boul. Nou gen dezyèm grenn boul ki pa lòt ke 06. 06. W ap ban m 501. 06, w ap ban m 006. W ap ban m 006. Ki pral fè gwo lo. Ki pral fè kè tout moun kontan. Ki pral met souri sou lèv ou. Twazyèm boul, w ap ban mwen 97. 97. W ap ban mwen 97. 97. W ap ban mwen 97. Jwe swa, jwe swa. Pa pot boure, jwe swa. Jwe swa. E paske m santi m, ou konn sa k fè m toujou jwe swa? Paske m santi m manke enèji. M pa konn si se paske òdinatè a ta ban m pwoblèm. Paske se sou òdinatè a m fè videyo yo. E epi m t ap goumen avè l la pou m te ranje l, paske fò m ba l rezilta yo. M pa konn si se sa k vin redwi nan enèji mwen. M santi m manke enèji. Men boul yo vrèman fò. E nou ba w twazyèm grenn boul ki se 97. 97. W ap fè 197. 197. Pou katriyèm grenn boul, w ap ban m 241. 241. Men atansyon 41 yo ka ba ou l an 96. 41 yo ka ba ou l an 96. Fè pridan, fè pridan. Depi 96 moute m ap mete, m ap rele anmwe. Fè 241 epi fè 596. 241 fè 596. Epi pou nou fini n ap ba w 73. Pou nou fini n ap ba w 73. Pou nou fini n ap ba w 73. E mwen 73. Mwen 73 nan pozisyon pou l fè gwo lòbèy. Mwen 73 nan pozisyon pou l fè gwo koze. Mwen 73 nan pozisyon pou l kraze a 1 è 35 lan. M pa ka di tout bagay yo twò klè paske YouTube ap ban m pwoblèm. Men a 1 è 35 lan, se kote ou sipoze met gwo kòb. Yes. M p ap endike plis boul ankò. Si w vle konn kote pou jwe plis. Kontak la toujou disponib, +1 849 847 29 65. +1 849 847 29 65. Maryaj w ap marye pou mwen, 97 pa 04. W ap marye pou mwen, 01 pa 57. W ap marye pou mwen, 97 pa 13. Epi si w vle tou ou ka marye 96, 97 pa 06. Si w vle ou ka marye 96, 97 pa 06. M p ap pale anpil, se la n ap kite videyo a, nou p ap fè videyo a twò long, nou konn sa l ye deja. Nou se Malkous Noumelo. Kontakte m epi sa w tande a vin fè koze avèk mwen prive.